Kòd grenn, kòd grenn, kòd grenn. Tonton. Kòd grenn, kòd grenn. Sa w gen la, tonton? Mi vini man nan telefòn mi lòt bò a. Sa w fè? M fout kraze malpwòpte nan men l lan. Woy, tonton, ou kraze telefòn nan? Wi, m kraze malpwòpte a. Ou byen, tonton, pou ti nonm sa pa pale avè l ankò. Si m konnen pou ti nonm nan kòd grenn, m krabinen l ap soufri. Ou poko konnen si m pa pral fout kèk kalòt. Si m te tonton, bon telefòn nan, e mitonnen m t ap mitonnen l. Si m konnen se pou ti nonm nan. Ou pa rele m pou m al kraze telefòn nan tou. A ou pa bon. Non, pa rete anyen kòd grenn. Sa m fè telefòn nan pa rete anyen. Tonton, si e mwen k t al lòt bò. Wè lòt semèn e konsa m pral mache avèk sou bòt tonton, konsa, konsa, konsa. E pou kraze tonton. Bon, e ti nonm nan tonton. Ban m jan m ap fè l. Tonton, e pa non, tonton. Oh, oh. E mwen menm wi, tonton. M konnen e mal devan m nan. Non, e mwen menm, mwen menm, e mwen k ap pale avè w, tonton. Lòt fwa ankò e touye m ap touye m. Tonton, lè sa e pa kite m non m prale tou. Wi, wi, m pa kite w kòd grenn. Wi. Tout bagay la sou kontwòl. E nan tèt li m ap frape menm. Nèg renmen m kòd grenn. Nèg pa vle travay, yo vle manje bwè. Di mwen. Oh, apa boutèy la pa gen anyen. Oh, vye ti dak, wi. An tranpe lang, nou ta renmen konn kote sa prale. Bèl mizik, wi. Septentrional. Pa kyè. Pa kyè. Fò fè tout kwen an jwenn. Pase li bat anpil. Ay! Depi avantyè m pa wè Emma non. M pa wè Emma. Li annik kwit manje, mete nan koujin nan. Li lòt bò a lakay li a. M pa fè lòt bò a. Ni l pa soti. Fò m al fè yon wèl wi. Oh oh. Se fatig, fatig fè m moute kabann nan avèk tout de pye m. Byen sal, ban m al wè l lòt bò a. Kòd vyann nan tan l frite, ou pa wè l menm. Kote l ye? Tan l frite. Emma! Kiyès sa? Ton pè w, ton pè w. Men sa w ganyen depi avandyè oubyen yè, yè pase si Dye ve. Ou pa al lakoujin, ou pa fè okenn kote ditou, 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 ou rete anndan kay la. Se pa daprè m te di w kaka la, pise la pou rete la non. Èske e lè w kaka? Bon, w te di m, m pa gen twalèt ki menm papa, m pa kaka. Ou te di m piga m sot deyò, tout sa m ap fè e la pou m fè l. M chita anndan, m pa sòti deyò non. Ou te konn ap fè yon ti soti ou vin wè m lakay la, lè m al travay ou vin wè kòd vyann. M chita la m pa regle anyen paske m tris m pa gen anyen m ap fè, ou te pran telefòn mwen ou kraze telefòn. Se nòmal pou m kraze l, se nòmal. E telefòn nan konn ede m lè m chita la, gen defwa gen fim k ap bay la, m pa m jis rete nan entènèt, m rete sou Facebook sou telefòn nan, ou pran telefòn nan ou kraze l. Kounya la m rete la m chita. Oh! Ou p ap chita? Ban m chita non. Ouf, nèg renmen. M ap retire chapo nan tèt ou. M te kite yon ti ji pou ou wi. Papa. Oh, al ban mwen non. L ap bon wi. Cheve a fin blanch wi. Fò w koupe bab la wi papa paske. Oh non, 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 non. Te gen ansyen zansèt yo, yo pa t bagay bab. Men yo tou long, men yo blanch blanch. Fò w koupe yo papa, malgre granmoun ou ye, fò w retire bab la paske bagay la fin blanch. Ah, ou konnen, Emma, si m ta gon jenn ti fanm, m te ka koupe yo, ou konnen. M pa granmoun. Enben fò taye bab la tou, taye cheve a pou ka jwenn yon ti fanm wi. Lesly bab long. Lesly bab long. Men ok, m ap pran ti ji a pou. Pran, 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 pran ji a mwen non m gobe. Epi avan m pa wè zanmi m ankò li anpil. Zanmi pa m. Oh, Jean, konnen nou poze. M pa wè w menm non frè. Konnen menm la baz. Ap byen pase menm. Wi bò sa. Konnen nou jis ap met may. Pa gen cho non nan moman frè. Ou la ap fè jalou menm. Ki bò sa menm? Jis poze menm, e pa mwen ak gwo sigarèt ou pa menm. Ah bon konn nan lè nan moman sa papa e konsa lè wap pran bagay menm. Monchè, m pa kwè non menn, petèt ke m fèk pran levanjil la menn, m pa bwè non papa. Wap tire kaka nan moman kowonaviris sa maladi deyò pa pran kout kleren pou kou dèyè viv kowonaviris. Mwen menm bay misye pral de ap petèt. Wap bwè baby da oubyen ji? Ak baby da. Banm ji pito. Nou toujou nan mòd baby da ji. Banm ji. Men ji baby da. Wap bwè ji pou ka. Mwen m pa nan mòdèl mwen menm. M bwè ti ji pito, ji natirèl. Bwè ti ji. Men. Natirèlman. Li cho. M pa gen anyen m ap fè non. Ou granmoun mwen wi. Oh, bon, m pa gen anyen pou m fè la. Nan telefòn mwen m te konn rete, ou pran telefòn nan kraze. M pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen. E si m gen moun mouri pou m ta tris? Si w gen moun mouri, bagay sa bay plat sa la, gade bagay. Tele a gen defwa yo pa bay bon fim papa. M pa gade. Si m te nan telefòn nan la m t ap plis gade fim ayisyen m pito. Sa pa gen fim ayisyen sou li tou? Non. Ba espanyòl ki gen sou li papa. Ebyen papa sa w wè, kòman fè w ap pou achte yon telefòn mwen la paske telefòn nan te konn ede m. Konnya la ou kraze l. Kounya la fò achte yon telefòn mwen. Bay la, m sou konnya konnya la, li tonbe anndan dan la. Ki kanni la li ye? Ou genlè pa tande sa m di w la papa. Hein? M di w konsa kijan w ap fè pou w achte telefòn nan mwen paske ou kraze telefòn nan m pa m santi m pa alèz m tris dèske m pa gen telefòn nan. Enben, ki lè w bezwen lajan pou w achte l la? Ban mwen lapremidi a. Sèl bagay, piga w retounen ret ladan ankò, se pa tout lendi a m ap kraze l. Tout jounen k pase m ap kraze l. Non. M p ap rete ladan tèlman. Depi w bezwen yon bagay, m ap toujou fè l pou ou. Enben, m prale. Lè w bezwen pou achte telefòn nan, m a pote l ba w. Kote? M wè gen sou makèt pa sa papa mwen banm kòb la m ap tcheke l apremidi a yo ka pote l pou mwen. Y ap pote l pou ou? Wi, m wè banm kòb la. On ti gason k ap pote l oubyen on fanm? M pa konn kiyès non papa, m blan yo m pa konnen non. Sou entènèt la m ap achte l. An. Enben, vin pran lajan kote m nan lòt bò. Men ok, m ap mete a la pou m ka al. Ye. Woy mezanmi gade jan m kontan. Papa m di l pral achte telefòn nan mwen menm m pran ti ret la toujou. M kontan mesye oh, m pral gen telefòn nan. Kounye a m ap rejwenn Reji, m ap rejwenn tout kontak lòt moun yo. Li kraze telefòn mwen an. Kounye a la m pral fè, m ap rele zanmi l lan pou m ka fè l ban m nimewo Reji a pou m ka retwouve l. Se pa sa m fè la, m p ap bon non. Mezanmi gade jan m bon sou gwo nan la mesye. M pral lòt bra la, m pral chache kòb la lan men. Mwen m pap bwè, m pap bwè menn. Ki bò mwen menm m pa ka bwè. Wap fè bag man nou pase wot ou pap pran kout wonm avèl? Non, m pap bwè patnè menn. M pap bwè menn. pa ka fòse w paske. M ap bwè, frè. Petèt ke m fèk pran levanjil menn, m pa ka pral leve yon gwo boutèy met nan bouch mwen, monchè. A men. Men kisa levanjil bay nan moman sa la? M bal yon boutèy nwè konsa, m pa menm konn sa k anba l, sa k anndan l, men resan. Wonm li ye resan, wonm li ye menn. Bwè l, menm si l te wonm, li te sa l te ye a, sèl Bondye ki pou ban m yon wonm mwen pou m bwè. Epi Bondye pa kanpe kowonaviris la? Bon, li pa ko, poutèt ke ou konn tout bagay yo gen yon pwen. Gen yon jou pou fè tout bagay. Ou konprann? Ebyen patnè pa m, pa gen pwoblèm non menn, kite w frè. Men nan la semèn, nan mwen wi menn. Mèsi paske ou fè m wont menn. Ou konnen frè. Wouh! Genlè pap ka gen ane sa vre mesye. E si m pa ka pran l pa wonm, kòb lan pou li, m ap pran l pa zam kanmenm. Ah! Peyi landjèz genlè bloke tout jan vre mesye. Menm ofri kòdyann kleren, kòdyann pa bwè. Bon, kisa pou m fè pou kòdyann, pou m ka met kòdyann atè, e pou Reji landjèz kapab gen ema mesye. Bagay la di nan menm anpil men. Bon, m ap met wonm nan tèt mwen. M ap pran l pa zam kanmenm. M ap fè yon lòt plan pou li. Qu'êtes-vous? Qu'êtes-vous? Rentre. Le porte est ouvert. Oh! M poko menm di w yon bagay menm ou kouri vin chache kòb la. Oh, bon te di w t ap ban mwen l. M te vin chache l. Rete. Yo te koupe lonbrik ou ak lajan, ki yo fè vin li lajan konsa. Oh, Esther! Zanmi pa m. Ah, monchè, ou blo menn. M pa blo, papa. Ah, monchè, m pa wè ou bay menn, ou pa wè mwen te bay menn, m pa pran okenn ti men m wè nèg la fè k ap mache nan figi m toujou, men sa k pase menm? Ebyen zanmi, ou konn tout bagay gen kontwòl, rasta. Ou pa ka fè bagay yo nenpòt kòman, menn. Ah, monchè, ou te di m 3 jou, menn. Ah, monchè, m panse nèg la atè, menn, nèg la ap mache nan figi m konsa, menn. Ah, monchè. Ebyen zanmi, tout aksyon m fè, m rele bak bann mwen pou ban m sèvis. Paske ou konnen tout bagay yo sou kontwòl, ou pap ka nèk rantre sou nèg la nan lari chita pou mete l atè, paske ou konn bagay yo difisil. Talè a la ti farinay moun sa mwen, e pa moun w ap gad danje, moun gen pou kenbe la ou sou pye l, ou fè l pran la menm. Men talè a la m ak yon boutèy pou mande la pou m ba l on wonm, m ofri l li pa bwè. Genlè l gen Bondye avè l menm. Alò m pral pran l pa zam. Kèt! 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 Bon, ban m sa, sa, Misye kanpe l di m wi, bagay nan boutèy nwa l pap bwè wonm ladan. Nan e pa zam pou m pran l. E antoulèka fò m baw kòb la wi. Pou ti gason pa li ba yo. Pou lajan. Pou m ta jwenn yon ti gason w ap baw lajan pou talan ti gason pou m konn kijan w fè ladan. Paske m baw kòb. Konbyen kòb li ye? 120 mil, papa. Sak 120 a? 120 mil pesos, papa. Sak 120 mil la? 120 mil pesos chileno. Ah, chileno. Chileno. One, dos, three. E pa anglè w ap konte, papa. Four. Ah, ou wè m pale tout lang. 4, 5. Tout pou m ba w oubyen? Wi, ban m tout. Konte, konte. Si ret monnen, e, wa, wa, wa. Wi, rès la pou mwen. Non, w ap pote l ban mwen. Oh. Se mwen k ap bay kay manje, fè tout bagay, e pou di pou pran tout kòb la. Ki jan pou fout pran l la? Paske depi e lakay y ap pote l papa, fò m peye l wi. Y ap touche l tou wi, li kont wi. Bon, ok, pito moun nan pote l vini, m a gentan wè moun nan k ap pote l vini an. Olye se ou k al achte yon vagabon a wè je sou ou. Wi, mèsi wi papa. Anben, allez-vous non. Allez-vous dans les maisons. Piga dezòd asi. Nan e pa zam pou m pran l. Si w kwè m pap travay pou ou, m ap travay pou ou. Men, wonm mwen k ladan l, ban m montre w wonm nan, paske pou m pa di m se bagay. M prepare wonm nan pou m ba misye, misye di m wi l sot pran levanjil, l pa bwè wonm nan. Nèg sa ban m twòp pwoblèm, nèg sa ban m twòp pwoblèm. Monchè gade patnè pa m. M pral fè yon lòt aksyon a misye. M pral tcheke zam, paske m te gentan pale ak Mako avan yè, Mako di m l ap ban m sèvis. E antoulèka m te pran devan Mako, m achte wonm pou m ba misye yon kleren pou m mande, misye pa pran ladan l. E m pral fè demach zam nan pou m ka kouche misye. Ey, baz, ban m di w yon bagay. Ou mèt jere tout bagay, m ap met sou kòb la ba w wi papa. M ale wi, papa. Ebyen, sèl bagay, ou wè m ba w kòb la? Ou wè m ba w lajan? M ale te gon nimewo ti gason sou li. Non, m p ap gen nimewo moun, papa. Apre mwa, avèk kòd vyann, kòm gason pou gen nimewo, pa gen pèsòn ankò. Menm manman w Ayiti, si w bezwen pale avè l, se pa mwa pou pase. Ti konprann mwen? Wi. Ale non. Dakò, papa. O Jezi! Mezanmi, gad jan m kontan la. Papa m ban m lajan an vre. N ap konn jòj. Egare a l ap vin di m konsa wi. Se sèl nimewo l ap nimewo kòdyann pou m genyen ou si toutfwa m ap pale a manman m ou e li k pou rele l pou m pale. L ap konn jòj. Li ban m lajan la, m pral rele la. Chawa pete pou pi rèd la. M pral anrejistre tout nimewo yo la. M pral mande zanmi Reji a nimewo yo la pou m anrejistre yo la pou m ka pale avèk zanmi m yo la. Kòve l ap fè. Chak jou l ap fè kòve sou wè sa. L ap pale, l ap vin di bon piga m gen nimewo pèsòn. L ap konnen. M kontan la. Li konnen lajan an pa kont. Li pa menm konn lajan menm non. Lè l ap wann. L ap di yon pakèt radòt. Kounye a la men pil lajan m nan menm la m pral achte telefòn nan. Aprè sa rès lajan k rete la. M ap byen achte yon lòt bagay. Sa m pral sere lajan m nan. M ka achte telefòn nan. M pa vle moun amize ak mwen ankò menm. Sa k gen la piti? Respè pou nou wi. Sa k gen la rasta pa m? E li ye wi papa. Sa k nan men nou la menm, sa k ap fèt? Monchè yon ti wonm nèg ap boule la. Nou poze nou mon lye. Yo di m pa wè w menm non menn. Ah m la m ap pale m ap pase nèg ap pran ban menm. Tèt chaje, sa k ap fèt, sa k ap fèt ti gason, ban m nouvèl ou non menn. Ah monchè m gon dosye la menm m byen rezoud dosye a men jan m wè a menm. E m gon nèg m met yon nèg atè men m pa konn kijan rasta ka ede m nan faz sa. Monchè, e faz la ap fè tout elan a ou menm patnè. Es como una orden mal formulada, tal vez, pero es una orden. Vamos, dale, va, no me interesa, dale, vamos, no me interesa que no quieras, vamos, vamos. Si yo, por ejemplo, les pregunto a vos, a vos, te digo, ¿cuál te gusta más? No es que a mí me importe saber cuál te gusta. Viste que el tipo que es el palito siempre. Si m gen pouse kenbe m pou m ret pou m pouse la, m gen twalèt, se m twalèt la. O sea, yo ya sé cuál va a Rele ti zanmi m nan pou m ba l zen sa yo. Me siento un poco pelotuda, no es que no, Malgre l te ba l malonèt, m pa konn si l ap Yo tengo un problema con esto de adivinar, como que, ¿viste qué bronca cuando el otro no adivina lo que te tiene que responder? No sé si les pasa, pero es como, ay, qué pelotudo, qué bronca, ¿viste? Yo, por ejemplo, ahora ando que quiere hacer su vida, quiere ocuparme de mí. Talè a m t ap sone l, lè l pa t konekte, ban m eseye rele l ankò pou Quiero hacer dieta, loco, quiero ocuparme de, quiero hacer dieta. Yo ya comí mucho a lo largo de mi vida, chicos. Yo ya probé todas las comidas muchas veces, basta de comer. Pero me agarra un hambre, boludo. ¿Viste cuando vos querés hacer dieta, pero cuando te comes Monchè, e faz la ap fè tout elan a ou menm patnè. E talè a la m sot ak yon boutèy wonm la pou m ba misye pou mande m touye l, li di m li gen Bondye l pa li sot Gade pou wè, pran Bondye l pa si m konnen kòdenn pa mouri, mwen m kite m kite figi m demen isit. Non m ap met miche atè pou ou. Non bon mesye antoulèka bon malgre m jwenn nou nan yon sijè m pa t konn sijè a men mwen te kwè sijè a li ta tèlman enpòtan wi pou m ta konn yon ti kal men menm m gentan konnen sa p ap tèlman pran anpil tan kòm m wè Reji menm se sèman k ap fèt men w genlè gon kèk ou gon nèg k ap ba w pwoblèm. Monchè misye ap ban m anpil pwoblèm menn mwen konn anpil pwoblèm paske menm gen ou konn patnè m nan ki rele PP a menn. M konn PP. A monchè PP ap byen pase menn e nou te fè yon rankont menm lè menn. Ok. Ou konprann PP ap byen pase mwen la m fèk ap pran ban toujou menn akoz de misye menn. Misye yon vye moun li ye menn, misye gen nèg ki pou m ba misye lajan menn pou misye pran fanm nan menn, menm pa ba misye lajan misye tou pou m touye l tèt menn. Ebyen pou chache yon fason pou jete misye menn. Wi ap misye ap to sa m kolabore menn, ap misye m kolabore. Men sa enpòtan. Atout menm mesye se wè m te wè nou pa t vle pa salye nou, mwen m kraze baz. Men pa jwe, nou t ap kraze baz. Respè pou nou. Nou t ap kraze, m poze m la, nou t ap kraze baz ou Yes. Anmègde moun menn. Ou pa di konsa ke moun nan e kouzin ou ye ou pa ka kouvri moun nan pou ou ka kouvri l pou w la wap bay moun poto nan fanm nan. E fanm nan ou pa pretansyon avè l. Wap ban moun chalè la, map fout tiye misye. Yo ya probé todas las comidas muchas veces, basta de comer. Pero me agarra un hambre, boludo. ¿Viste cuando Alo sista. Alo? Alo? Sista kòman w ye? M anfòm wi, sèlman m pa janm tande w, m pa wè w ditou, sa w regle menm? Bon pitit m pa manke, m tande w kounya wi, m pa manke di w mwen m ap byen pase paske m t ap pale avèk Pepe, li te vin lakay mwen, nou byen pase pitit, e bagay yo byen fèt pitit mwen. Ebyen e pou sa m rele w. E pou sa m rele w la wi madanm, eskize m anpil wi e pa fòt mwen non, ou konnen papa m tèlman tèlman ap bay ap ban papa m tèlman ap banm pwoblèm kounya la anfen m pa konn sa pou m fè non madanm. E vre tèt chaje kisa wap fè pitit mwen kisa wap fè nan sa paske si w renmen yon nèg si w renmen yon nèg la se pou fè yon jan pou w ka renmen avèk nèg la ou pa pou koute granmoun nan. Ebyen papa m mèt fè jalou pitit m renmen mennaj mwen avèl se li. Pou sa ou pa vin lakay mwen avèk Reji ou envite Reji lakay mwen nou tou rankontre avèk Reji lakay mwen. M pa ka sòti m pa ka sòti non. Tèt chaje. Antouka, ou pap ka vin wè m pito? E pou m ap tann ou avèk Reji lakay mwen pou rankontre avèk Reji lakay mwen. E sa m di w. M di w m ap jere sa. M ap jere sa kilè menm? Anben, nenpòt jou ou vle, m pa gen okenn pwoblèm avè ou. Ebyen m oblije m pa ka fè anyen madanm e sou lòd li m ye, papa m li ye. Ou pa ka rete yon kote a yon granmoun pou granmoun nan ap fè derize bagay ansanm avè ou. Ebyen ok madanm pa gen pwoblèm mèsi mèsi tande. Ebyen ok dakò na gentan pale cheri. Ok pa gen pwoblèm ok ok sista pa gen pwoblèm ya bon m klase yon ti mouvman avèk Emma pou l ka renmen ak Reji m ap fè l m ap fè l pou l renmen avèk Reji depi granmoun nan pa vle m ap fè l renmen avèk Reji mwen pa m ale lakay. Mezanmi, pou di m ap wont, zanmi m nan di m konsa, e l ap planifye pou l wè si Reji te ka vin lakay li a pou m te ka pale avè l. M t ap kontan wi paske m anvi wè Reji anpil. M anvi wè l anpil depi tann dat pa m kouri dèyè l la. M pa janm wè l ankò non menm rele li pa rele m nan telefòn ni tou mwen m pa ka rele l. M oblije m pa rele l. M pa rele l menm non. Si m te ka retwouve Reji sa t ap bon wi. T ap bon anpil paske m anvi wè l, m anvi wè l anpil. Ebyen sa pou m fè wi. M ap eseye rele l pou m ka planifye jou a, pou m ka al lakay li a, pou m ka retwouve Reji. Apre sa, si e pa sa m fè, m p ap ka wè Reji paske papa m pa vle kite m sòti nan lari ankò ditou. M pa konn sa pou m fè avèk granmoun sa non. M pa konn sa pou m fè avèl. Anfen. Tonton. Wi. E pa dòmi? Ou fatige wi. Bon, sèl mwen m la avè w, m gon bagay m di w fò leve, petèt ke fò m ka esplike w sa m ap di w la men. Oh, esplike mwen Kòdlyann. Ay, tann mwen gen bon sans mwen sou mwen. Ap tann ou. Paske ou konn lè w fèk leve nan dòmi, bon sans yo poko sou w. Sa k pase? Sa w genyen? Si m di w sa m ap di w la. Pale tonton, Kòdlyann, pale. Men tonton, fò m di w. Pale gason. Pale non. Tonton, ou konnen m bezwen ti fanm. Pou ke m pou kont mwen, tonton. Fò m gon ti fanm, fò m fè yon ti renmen, tonton. Ou pou kont ou kòd vyann, pou renmen kòd vyann? Wi. An, ou pou kont ou la? M pou kont mwen, tonton. Bon, èske m ka ret nan kay la la, sèl mwen avè w nan kay la? Ou vin manje w ap vale kounya ou ak lè kòd vyann. Non, men tonton, m ka ret pou kont mwen, pou lè ke m pa ka ret avè w la, m pa ka monte sou ou. Hey! Sa w vle mèt ou pye a kòd vyann? Kite m pran! Kite m pran! Kite m pran! M prèske prè. M prèske prè. Anmwe!